Daprè echanj nou te gen avèk la direksyon depatmantal, e nou tout konnen sitiyasyon ki pase nan dènyè 72 è sa yo nan perimèt ekstèn ayewopò a. Donk, direksyon depatmantal Lwès 2, li gen inite espesyalize ki sou plas e ki pou pran kontwòl sitiyasyon sa yo, ki pou pèmèt aske le kalm kapab retounen nan zòn sa yo. Men gen yon bagay ki enpòtan ki merite sinyale, se le fèt ke kòmsi lapolis l ap travay sou tout fwon datak sa yo. Sa vle di ke dèfwa, menm lè lapolis konsolide dè espas, gen de sitiyasyon ki devlope nan lòt espas ki nesesite pafwa swa li redui nan efektif ki disponib nan tèl zòn de konsolidasyon, swa li deplase sèten materyèl pou al fè fas a dè sitiyasyon k ap evolye nan lòt espas. Men sa ki nesesè nan tou sa, se ke ou konnen lapolis li pa sèl li menm ki sou teren an, li gen dè kontenjan ki akonpanye l, dè kontenjan kenyan yo e mesye Fòs Zame Dayiti yo, mesye dam yo antouka, ki pou pèmèt ke faz de konsolidasyon yo, yo dire sou yon plis tan ke posib, ki pou pèmèt aske lè bandi yo, yo fin mennen dè aksyon, lapolis entèveni, li repouse bandi yo, dè konsètasyon bezwen fèt plis avèk lòt antite yo pou pèmèt faz de konsolidasyon sa yo, yo ale pli lwen ke posib. Men le mwens ke nou kapab di pou lenstan, se ke inite espesyalize yo, yo sou plas e gon kalm aparan nan zòn nan, nou pa di nan tout zòn ke lapolis rekipere yo, inite espesyalize yo, se le calme total, men aparamman le calme est là, e ce qui est important, c'est que lapolis rete an alèt e lapolis rete ap travay, y ap miltipliye kontak avèk popilasyon nan zòn nan pou pèmèt le calme kapab retounen definitivman nan tout espas sa yo. Bon, jan nou di a, depi lendi, bandi yo ki bay tèt yo non Viv Ansanm montre volonte yo pou yo entansifye aksyon yo e ki konsiste a nwi popilasyon an, brile kay yo, ensandye e tire enpe patou, ransone moun yo. Donk, yo montre dezi pou, depi anviwon 72 è, donk, yo entansifye aksyon yo. E lapolis, dans son ensemble, tout inite espesyalize yo te pran dispozitif, yo te sur tous les fronts pratikman, nan depatman Lwès la pli patikilyèman, piske se de sa n ap pale, nan Taba 70, Dwouya, du côté de Hip Hour, Sat, Kara 2, Akayè, Fon Parizyen, e nan centre ville, VV Mitchell. Donk, se ansanm de pwen bandi sa yo te idantifye kòm de pwen estratejik pou yo te mennen aksyon yo. Bon, lapolis entèveni sou tout pwen sa yo alafwa. Plizyè bandi rive blese e de gwoup de bandi osi ki te kòmanse aksyon yo, yo repouse yo avèk siksè. Lè nou di repouse avèk siksè, sa vle di ke du côté de la police, pa gen polisye ki blese e bandi yo, yo rive repouse. Men nan jiridiksyon Pòtoprens, se la sitiyasyon an te yon ti jan bokou plis difisil pou fòs de lòd yo. Sètènman avèk popilasyon an, lapolis rive metrize Jeff ki t ap opere nan riyèl Alèt e Simetyè. E se konsa tou lapolis rive, aprè echanj de tir, blese mòtèlman Enso, ensi koni. Enso se moun ki kontwole zòn riyèl Larak e tout mache Salomon, tout zòn ba Petchoz la ke bandi sa yo, yo menm yo rive kontwole. Donk lapolis entèveni nan tout gran aks sa yo ki pou pèmèt aske yo rive repouse bandi yo. Gen nan yo ki blese, ki repouse nan espas kote yo kontwole yo, e gen nan yo ki mòtèlman blese, pami yo 2 sa mwen sot di w la yo. Men tout yè aprèmidi nou wè anpil moun ba Petchoz, ri Kapwa, moun sa yo t ap lanse dè SOS pou lapolis paske selon yo zòn sa yo sou wout pèdi. Bon, wi, nou pa kab di zòn sa yo, yo sou wout pèdi. Sètènman, se dè zòn ki sibi dè zaso. E sètènman, se plizyè espas ke m sot enimere ba ou la yo. Se dè zòn kote bandi yo, yo idantifye kòm dè pwen estratejik daprè yo menm pou yo entèveni. E se apeprè menm sitiyasyon nou genyen nan Vivi Mitchell, e patikilyèman nan ri dè Kolin, nan zòn Bèlvi, kote bandi yo, menm si dan lè dènyè 72 è, aksyon yo bokou plis entans e se dè zòn toujou ke fòs de lòd yo tou, yo toujou entèveni, repouse bandi yo e aprè echanj de tir avèk yo, plizyè nan yo konn soti blese e dot konn soti mòtèlman blese. Donk, se jan de sitiyasyon sa yo, lapolis toujou kontinye ap miltipliye efò li e lapolis toujou kontinye ap pran dè dispozisyon ki pou pèmèt aske zòn sa yo, yo totalman sou kontwòl fòs de lòd yo k ap travay de konsè avèk lapopilasyon de sè zòn.